Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen pap bliye di yon gran mèsi avèk chak grenn zanmi ki deja abòne avèk chanèl la. Map di nou yon gran mèsi, nou menm ki konn lage yon like, nou menm ki konn kòmante, nou menm ki konn arive pataje videyo m yo. Map di nou mèsi pou sipò nou. Jodi a mwen vini avèk yon ti videyo ki vrèman enteresan, jodi a mwen vin prezante nou yon aplikasyon kote ke ou kapab kache videyo, ou kapab kache foto yo an prive pou pèsòn moun pa wè yo. Se ou menm sèl kap gen dwa pou wè foto sa yo avèk videyo. Donk, si ou konn prete moun telefòn ou an, donk moun toujou ap manyen telefòn ou, aplikasyon sa a nesesè donk pou genyen aplikasyon sa a, paske lap ede w anpil. Donk ou kapab gen yon foto, yon videyo entim donk ou gen sou telefòn ou, ou pa vle lòt moun wè l, donk aplikasyon sa ap ede w pou gade foto sa an prive. Donk ann ale pou m al fè w dekouvri aplikasyon sa. Donk ou kapab telechaje aplikasyon sa sou Play Store byen fasil. Donk ou klike sou Play Store. Donk mwen te deja gen aplikasyon an, donk mwen deja ap itilize li. Donk w ap klike nan ba de rechèch la, Lock My Pics, epi w ap klike sou rechèch. Lè w klike sou rechèch, epi tou mwen menm, kòm mwen menm mwen te deja telechaje aplikasyon an, donk mwen m ap klike sou ouvri. Lè w rive la, l ap mande pou ajoute yon kòd sekrè. Kòd sekrè sa a, se li menm k ap otorize w pou w antre nan aplikasyon an. Donk, mwen menm, mwen te gentan mete yon kòd sekrè, trè fasil, se 1, 2, 3, 4. Pa bliye, lè ou fin met kòd sekrè sa, l ap mande w pou ajoute yon kont Gmail. Epi tou, ou menm w ap ajoute yon kòd Gmail, paske mwen m te gentan fè l deja, mwen p ap refè l ankò. Donk, lè ou fini, w ap klike sou ti V a. Lè ou fin klike sou ti V a, donk, l ap mande w, sa se tout videyo e foto mwen kache nan aplikasyon sa. Donk, pou ajoute yon foto epi yon videyo sou aplikasyon sa, donk, w ap klike sou ti sin plis lan. Ou klike sou ti sin plis lan, lè ou fini, ou klike kote ke ou wè ki make sauvegarder foto e videyo. Lè ou rive la, w ap gen chans pou w chwazi foto ou vle kache a. Donk, mwen chwazi foto sa, epi lè ou fini, ou klike sou importer. Epi ou klike sou kontinye. W ap wè li make pwoteje. Sa vle di foto sa gentan an sekirite. Pou ajoute yon videyo, w ap fè menm bagay la. W ap klike sou ti sin plis lan. Epi w ap klike sou sauvegarder foto e videyo. Epi lè ou rive la, w ap wè kote ke li make videyo, epi w ap klike sou videyo a. Epi w ap gen chans pou chwazi yon videyo. W ap gen chans pou chwazi yon videyo la. Donk, m pa wè ki videyo m ta chwazi. Donk, mwen chwazi videyo sa. Ok, mwen chwazi videyo sa. Epi, mwen klike sou importer. Epi, videyo sa, ni foto sa gentan pwoteje. Pou rantre nan aplikasyon an, donk w ap fè menm bagay la, w ap mete kòd sekrè donk ou te kreye, w ap mete li, epi w ap gen chans pou rantre nan aplikasyon sa. Pa bliye, pa bliye, videyo donk ou pran nan galeri a, ou mete sou aplikasyon sa, ou p ap gen chans wè videyo sa, ni foto sa sou galeri ankò, se sou aplikasyon sa w ap gen bezwen pou vin gade ni videyo a, ni foto a, paske li tou sòti nan galeri a. Donk, si ou te renmen ti videyo sa, pa bliye kite yon like, kòmante. Donk, mwen di nou mèsi paske nou t ap swiv ti videyo a. N ap kwaze nan yon pwochen videyo.